Mezanmi, fanatik mwen yo, kòman nou ye menm? Espere tout bagay anfòm pou nou. E se yon ti videyo m pote pou nou. M pral pale konsènan ke de Papi G, Matyas Dandan, Atis Jimmy, e Dandan Degoutan. Epi ti mesye top chòv yo ankò, e bèl chenèt. M pral pale ak nou mesye, m pral frape nou di. Ou wè kote m jwenn nou fò fondadèdal, m ap fè bwa kale pou nou. Pase, bon, top chòv, pral fè bèl chenèt. Nou pa ka wè Ameriken plante afè, e soude afè a yo nan tè a yo, nan sè a yo, epi ou menm pou parèt, ou kòmsi se yon grenn soumoudòl ou bwè menm. Kote pou retire flèch a moun yo, pou di ou pral retire l, epi ke pou mete, pou vire fas li. Kote m jwenn nou, fondadèdal, m ap fè bwa kale pou nou. Konnya m tande, Papi G pa pale kreyòl ankò. Papi G se angle, apre li gen yon jou Etazini, Papi G se angle li pale. Papi G, tann eskrivi bòkò. Kote m jwenn nou fondadèdal, m ap fè bwa kale pou ou. Men, a tout sa, yo gen tèt ansanm. Yo genyen tèt ansanm. Paske m ap gade yon videyo, kote ke tout nèg yo reyini nèt. E te gen Bègòm, Kòk Letan. Bon, yo konn rele moun Kòk Letan. Ala de bagay pou wè non peyi. He tried it. Anpil. E m wè tout nèg yo te reyini ansanm ak nèg yo, pou fè bèl fèt pou yo. Men pou m byen di w ke, yo genyen tèt ansanm. Paske si tout atis ki t ap viv nan mond lan, sa vle di ke yo te fè parèt James Cam nan peyi, yo te mete w anba zèl a yo, yo te pran w. Kidonk, m kwè ke peyi a t ap chanje. Men, avrèdi, anvan m pote ti kritik pou yo, yo genyen tèt ansanm. Matyas menm, m wè w gen foli rapè. Tony Skrifi bòt anwe Matyas. Kòton m jwenn ou fòdadèdal, Matyas m ap fè bwa kale pou ou. M mande kilè w te atis, kilè w te rapè. Bon, Top Chòv menm. Bon. Top Chòv, Tony Skrifi bòt anwe Top Chòv. Pa kite m kwaze ak ou nan lari. Depi m kwaze ak ou nan lari Top Chòv, m ap fè bwa kale pou ou. M mande w kilè w te rapè. Wap fistel. Ala de fo bagay, ala de chalbalaza, ala de fi bagay pou wè nan peyi. Apèn nèg yo gen yon jou Etazini, wa pa kouzan yo. Bon, Dòdò li se bwa kale pou m fè sou li. Pou m fè kite manje. Se sa. Kòmsi nou pa ka fè pou renmen manje konsa. Kotem jwenn Dodo pa fè bwa kale sou yo. Bon Jimmy li tounen skrivi bò tan Jimmy. Si w konn, si w konn, si w konnen, si w konnen bout, pito tounen nan Ejip. A Ejip kote w te ye a. Paske mwen menm, kwaze m kwaze ak yon fondadèda, m ap fè bwa kale pou nou tou. Amwè di, yo gaye tèt ansanm chè vre wi. M felisite nou, so m renmen nou, paske nou apresye lòt. Nou gen inyon lakay a nou. Nou ini nou, m ta swete ke nou kenbe la pa lage, silvouplè, se te granmoun kibòdis ki atake atis komedyen yo. So, yo gen tèt ansanm. Men son sèl ti bagay, Papi G, fò w al refè nen an. Bon, m pa wè Jeff Twara fè vlòg ansanm ak nou. M pa konnen si Jeff Twara nan lòt eta. Men Jeff Twara, li tande nou rive nan peyi a tankou yon Jeff Cam. Jeff Twara ta vin sipòte nou. Enben mezanmi, ti videyo sa, fè rive jwenn Papi G, fè rive jwenn Matyas Dandan, fè rive jwenn Dòdò, fè rive jwenn tout atis yo m ap tchitchi yo a. M ap ba yo bwa kale lè m rive Fò Dadèdal. Enben, se nou li ye, se te granmoun ti bwadis a ou a. I love you. So, m renmen nou anpil.